Mwen menm, depi m ba nou yon nouvèl, li vrè. Ou sonje m te di nou makak tonbe, e anpil moun t ap di se pa t vrè. Enben, Izo tonbe aswè a la. Oke? Definitivman zanmi entènot, Izo grav, grav, gravman blese zanmi entènot. Enbyen, se sa l t ap chache, se sa l te bezwen. Yo te voye nouvèl ba li, yo te di l pou l pote tèt li, pou l pa kite yo jwenn li. Enbyen, men sa ki rive chèf bandi 5 segonn lan zanmi entènot. Misye grav, grav, gravman blese nan moman sa n ap pale a la zanmi entènot. Enbyen lafanmi, Bwa Kale a resi rive sou chèf gang Vilaj de Dye a zanmi entènot. Rete la nan emisyon an pou tout detay yo, nou pwal tande koze kijan yo fè pwan Izo lafanmi. Enbyen nou konnen sou chanèl sa nou pa janm fè pale anpil, nou toujou pote son e nou pote imaj ba ou. Rete la nan emisyon an e nou konnen gen videyo nou pap lage nan emisyon an, men ou menm ki enterese kite nimewo w anba videyo a pou yo ka voye l sou WhatsApp ba ou. An nou tande kijan sa ye pou Izo zanmi entènot. Lapolis, popilasyon an e ki ap mennen operasyon jan ke nou tout deja konnen l, ebyen nan moman n ap pale la, nou wè la resaman Izo li menm li arive pèdi plis sòlda depi kòmansman mouvman Bwa Kale a la, ebyen nan moman n ap pale la pa rapò avèk pèkizisyon lapolis ki te fè, lapolis melanje avèk lamarin ayisyèn ki arive kraze anpil materyèl pou Izo, gen dwòn ki kraze, gen jisteman kamera ki te enstale tout lantre vilaj yo, ebyen kamera sa yo deja kraze, lapolis arive pran kontwòl, e pou moman n ap pale la medam mesye, se plis ke jamè lapolis ap kontwole tout anndan vant Izo nan Vilaj de Dye, tout ti vire, tout ti vire ti mesye yo fè, lapolis gen kontwòl sa, paske pou moman n ap pale la gen dwòn, lapolis lanse dwòn li anlè, e se yon kesyon de tan pou ke lapolis yo kapab rekipere Vilaj de Dye. Donk, viktwa li pli pwòch ke l pli lwen, e san oubliye, ebyen moun Akayè, moun Kabarè ki bay moun Sous Matla jistis, ebyen jodi a la kote ke Kabarè, Akayè anvayi, anpil sòlda Izo tonbe, e mezanmi nou wè moun Akayè pat twò vle e yo pran imaj videyo pa son sa son pa mezi de estrateji, ebyen yo pat vle akò moun pran videyo, ebyen anpil sòlda medam mesye sa se sòlda Izo menm lè a sòlda Ti Lapli, ebyen nou konnen ki te debake sou sant la ki t al fè masak, e masak sa nou konnen te gen anviwon yon santèn de moun ki arive mouri e semèn dènyè, ebyen jodi a la ebyen moun sous matla jwenn jistis paske anpil nan bandi yo tonbe. Moman n ap pale la, nan zòn tankou Moulen Dayiti, zòn Minotri, lapolis deja pran kontwòl e lanmè a ka kabriye medam mesye pa jisteman lame Dayiti e genyen lamarin ayisyèn ki arive pran kontwòl e pou moman n ap pale la, tout zòn Kabarè, tout komin Kabarè, ebyen lanmè a li okipe, vwala, ebyen kanmenm pèp la, lapolis arive pote viktwa e sou mesye bandi yo di. Wi, efektivman, e medam, mesye, pandan se tan nou menm n ap avanse, m konnen ke nou te gentan wè ekstrè sa pa rapò nou di w ke lapolis e via dwòn li e nou wè ki ap ki gen kontwòl e vilaj, men odela de sa, medam, mesye, e Daniel, m panse fò nou plis bay plis presizyon, nou di gen plizyè dwòn ki kraze, lapolis kraze plizyè dwòn pou ekip Izo a, e m panse fò nou bay plis detay, men avan sa, jan n ap swiv sou ekran la, medam, mesye, Nou kapab wè Paul Kagame ki di ke konba sa n ap fè la antwot, ebyen nou pa ka fè bak, nou oblije ale jiskobou. Si w pa ale jiskobou, ebyen ou riske de tou pèd. Ebyen lè yo poze l kesyon kiyès ki enspire w, kote w jwenn enspirasyon sa, ebyen Paul Kagame di se men nou menm Ayisyen, pou pa di Anprè Jean Jacques Dessalines. Donk menm kesyon operasyon, tout batay, tout batay a mwatye est sujet à l'échec. Sa vle di ke ou pa ka kòmanse batay la pou rekile. Ou pa ka kòmanse batay la pou fè bak. Donk, jan nou di l, polisye yo, m konnen y ap tande nou la, misye, popilasyon an ap tande nou, kontinye jiskobou, piske se nou menm ki se papa libète, manman libète, nou kòmanse l, fòk nou fini l, lè a rive pou Ayiti libere, medam, mesye. Lè a rive pou pèp ayisyen libere, se pa lòt tèm. Jou a rive, fòk nou libere anba gang sa yo, anba vòlè sa yo ki pran tout fòm. Tout fòm, epi lè n ap di les ennemis d'Haïti, yo pa gen koulè, se agreman yo ye. Donk, la nou ann ale sou sa, sou kesyon dwòn, nou di ke lapolis kraze, epi sa kote yat, nou konnen ke egalman lapolis kraze pou kesyon mesye Vilaj de Dye yo, e frè pa m. Ebyen, di nou kapab di lapolis pa pèkizisyon, lapolis pa anvayisman ke yo arive fè e non sèlman nan zòn a pwoksimite Vilaj de Dye yo, e gen egalman lapolis, lamarin ayisyèn de konsè ak lapolis lame Dayiti ki dezòmè rive pran kontwòl lanmè a e deja yo arive kraze anpil materyèl pou Izo, tout ti yat, chaloup Izo te konn, mesye Izo te konn jisteman te konn itilize pou pran lanmè a pou te deplase avèk fasilite pou ale zòn Minotri, pou ale sous Bat la, pou ale o nivo Minotri, dizon mye. Ebyen, pou mwen nan pale la, materyèl sa yo deja kraze, mete dife ladan yo, vwala. E pou mwen nan pale la, Jimmy, rès de twa ti grenn sòlda e Izo ki nan mawon, dans les hauteurs de Kanaran, e dans les hauteurs de Titanyen, dans les hauteurs de zòn sa, zòn e sous Matla, sòlda sa yo, ebyen, wout la tou koupe pou yo, mwayen pou yo ta pase sou lanmè, pou yo ta retounen e nan baz e Izo 5, e o nivo Vilaj de Dye, li enposib, men tou, sa vle di, e Izo pa ka voye. Pa gen mwayen de kominikasyon ant rès kèk grenn sòlda k rete sou Matla. Pa gen mwayen de kominikasyon ant Vilaj de Dye ak sous Matla. Ebyen, kounye a la, pa rapò avèk pèkizisyon sa ki arive fèt, viktwa sa a, plis ke jamè, ebyen, lapolis rive jisteman arive ateri zòn Minotri. Ebyen, sa pèmèt aske rès grenn sòlda, ebyen, moun Akayè Kabarè poko touye yo, ebyen, l posib la, pandan jodi dimanch lan la, kontinite Bwa Kale, ebyen moun Akayè yo, yo sèmante 777 fwa, pa gon sòlda y ap kite. Men moun Akayè pa jwe, moun Akayè pa jwe, menm si w wè, ebyen, nèg yo te anvayi Kabarè, yo te anvayi Sous Matla, anpil moun te mouri, men se si e sèten, jodi, kote ke nou wè anpil, anpil, anpil moun a zam ki debake soti Akayè, ebyen, kote ke dè sitwayen ki gen zam legal yo, yo anvayi, yo di, yo vin defann zòn, yo vin defann popilasyon e Kabarè a. E pou, e kòm rezilta, anpil sòlda tonbe, sòlda ki te vin jisteman touye moun e sous Matla yo, pou mwen ap pale la, ebyen, sòlda sa yo, anpil ladan yo deja pase anba mouvman Bwa Kale a, men yn fwa, ankò yn fwa, medam, mesye, n ap raple w, moun Akayè pa vle pou videyo moun yo fèt e pa mezi de pridans pou vizaj yo tou pa parèt. Donk se sa k ap fèt la, donk o nivo komin e Kabarè. E nou pwomèt ou, dans les prochains jours, posiblite pou te al fè w viv, fè w gade imaj zòn sa, paske se yon zòn, se yon zòn kotyè ki gen anpil bèl lanmè, anpil plèn ki gen bannann ladan yo, e se yon zòn ki trè rich an pwodui agrikòl, men m panse ke se yon viktwa kanmenm ki arive akeri pa rapò avèk prezans e mesye bandi yo ki te okipe zòn nan pandan plizyè, plizyè mwa, m pa di plis ke yon ane, nou konnen zòn Minotri, ebyen machin pa t kapab sot la, e finalman mesye te oblije pran kontwòl zòn nan, ebyen plis ke jamè, nou konnen lè n pale de zòn Minotri, se zòn tou pre prizon fanm nan, kote prizon medam yo te ye, souvan mesye te konn fè atak sou prizon an, men tout zòn sa yo dezòmè lapolis pran kontwòl yo, lapolis pran kontwòl sous Matla, anpil cha blende, plizyè cha blende debake, y ap mete plezi, men se yon kesyon de tan pou ke nou tande Vilaj de Dye, ankò yon fwa, n ap konjige l o pase, se yon kesyon de tan pou ke dans les jours à venir, pou n ta gen posiblite pou n debake nan vilaj, pou n al fè w wè kote mesye te konn ye, kote yo te konn ap itilize, pou n al fè w wè, gade, ebyen, kay Izo te gen, kay Izo te gen anndan, se yon kesyon de tan pou n ap pale, pou n ap pale defen Izo, ebyen, mwen panse ke se sa, se sa, se sa laktyalite an se ki konsène mouvman Bwa Kale a ki deklanche depi anviwon yon semèn, n ap raple w la, nou pral pou senkyèm jou, nou pou senkyèm jou la, senkyèm jou konsekitif, men atansyon, mouvman an pa sipoze kanpe, mouvman an sipoze kontinye, se yon bagay ki pa sipoze fèt a mwatye, kèlkeswa erè pèp la ta fè la di. Wi, Jimmy. Wi, pandan n ap pale la, medam, mesye, nou aprann ke, evidaman, gen anpil katouch k ap tire nan zòn Site 9. Evidaman, n ap mande popilasyon an pridan. E lè n ap di w, batay la poko prè pou l fini la, oke, fò se si e sèten. Men, lesansyèl, jan nou di l, lapolis ap fè posib li, popilasyon ap fè posib li. Men pou kounya la, nou tande nan zòn Site 9. Lè nou pale de zòn Site 9, Daniel, ki bò ki zòn Site 9 lan? E pou moun k ap tande nou la ki nan dyaspora ki pa konnen, e nou di gen anpil katouch.